Oh, sa se kado Sen Valanten. Hello bebe m yo. Rosie nan zòn nan. Rosie sot resevwa kado Sen Valanten. Nou wè Rosie k ap mache? Men Rosie nou an. Kado Sen Valanten m ap resevwa non. Kado, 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 kado. Kado, kado, kado. Kado Sen Valanten. Kado Sen Valanten. Sèn, m pral pran timoun, m wè m ap resevwa kado, m pral pran sèn. Epizòd 28 la nan wout. Epizòd 29. M pral choute epizòd 30. Wè. Men mwen, men mwen. Men mwen. Nou wè. M rive. Oh, sa se kado Sen Valanten. Hello bebe m yo. Rosie nan zòn nan. Rosie sot resevwa kado Sen Valanten. Nou wè Rosie k ap mache? Men Rosie nou an. Kado Sen Valanten m ap resevwa non. Kado, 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 kado. Kado, kado, kado. Kado Sen Valanten. Kado Sen Valanten. Sèn, m pral pran timoun, m wè m ap resevwa kado, m pral pran sèn. Epizòd 28 la nan wout. Epizòd 29. M pral choute epizòd 30. Wè. Men mwen, men mwen. Men mwen. Wè. M rive. Epizòd la k pral choute la, ret branche, nou pral konekte. Timoun, men Rosie nou an. Rosie mete l byen klere pou fanatik yo. Mwen sot resevwa chokola, timoun. Pral byen pase nan chokola. Malerezman, Rosie p ap ka ba nou, kè m fè m mal pou nou, timoun. Waw! Pral byen pase nan chokola. Malerezman, m p ap ka ba nou, kè m fè m mal pou nou, wi, timoun. M ap manje sou non nou. M ap site non nou, tout fanatik mwen yo. Rosie renmen nou. Pa bliye Rosie love nou. Sa se pandan mwen pral pran sèn. Mwen di mwen gen kèk tan mwen pa pase sou chanèl la. Ban m fè yon ti videyo pou m pote pou bebe m yo. Ebyen Rosie deside pote yon ti videyo pou nou. Nou konnen e nan raje m ye timoun, e andeyò m ye. Pa e andeyò m prale, m al choute nou pa wè. Men ni wi, men wout kay mwen pou m pase. Pou m al andeyò men ni. Anba jaden, anba pwa kongo nou wè. Anba pwa kongo timoun m prale. E la yo mete m, wi fanm ga yo mete m deyò pitit mwen, m oblije retounen andeyò. Al nan jaden pwa kongo. Pral moutre nou ti kay mwen timoun nou wè. Men wout wi m ap koupe, nou wè wout m ap koupe. Men ni, pou n pa di men manti m ap ba nou. Oh, m pa ret nan raje vre timoun, men ni. Pral moutre nou jaden pwa kongo. Men ni, sa se pye zoranj si m. Sa se pye zoranj si m, timoun. Men ni, men jaden pwa kongo a nou wè. Nou wè jaden pwa kongo a nou wè. Nou wè? Nou wè jaden pwa kongo a timoun, men ni. Men jaden pwa kongo a nou wè. Nou wè jaden pwa kongo a, men ni. M anba jaden pwa kongo timoun mezanmi. Ala bagay lè w te nan vil yo mete w deyò kounye a w oblije retounen andeyò timoun. Sa fè m mal wi timoun, m bouke tèlman m mache. Paske mòn nan di. E lè m ap sot nan dlo menm andeyò sa pou nou wè timoun, m p ap ka fè videyo lè m ap sot andeyò pou nou a bokit dlo. Paske m ap tonbe nan mòn yo nou wè. Men ni. Pa gen dlo kote nou rete a, jis nan deyò. Anba pou n ale, pou n al pran ti dlo nan sous. Pou n al pran ti dlo nan sous, timoun, e pa fòt mwen non. Tout sa e Nali k fè m tounen nan mizè andeyò, paske si Nali pa t al nan anmède Fedri, li pa t ap janm fè m tounen andeyò. Nou wè timoun, nou wè kabrit, bèf, nou wè andeyò. Nou wè kabrit, bèf, men ni. E la m ye frè mwen. Men ti kay nou wi frè m, men ti kay andeyò nou, men ti kay la wi timoun, nou wè ti kay la? Men ti kay andeyò nou, men ni. Se la nou rete kay manman nou, papa nou, men ni ti kay la frè m. Sa e bèf papa nou, kabrit papa nou timoun nou wè. Baba alò se fanm andeyò. Atò timoun, m ta di nou m se moun andeyò, nou t ap kwè? Rosie ta di nou se fanm andeyò timoun, nou t ap kwè? Waw! Ala ti fanm andeyò bèl. Ti fanm andeyò sa bat kò l wi. Pou w andeyò, pou w ap mete w bèl konsa, non tifi andeyò sou moun papa. Ah. Papa lè moun andeyò frè m. Konsa wi lè w andeyò. Mwen andeyò. Kabrit. Sa se bèf papa m. Sa se bèf papa m timoun kabrit. M konn al chanje l pou papa m tou wi lè m rete timoun. Antouka timoun, m al pran ti sèn nan pou nou la. Nou wè m bèl? M al pran ti sèn nan pou nou la, rete branche. M di m pa ka rete, m pa pase lage yon ti videyo pou nou sou chanèl la. Rete branche, Rosie ap pote yon bèl ti videyo pou nou. Men videyo. M ap lage l pou nou sou chanèl la. Pi ret branche, ret konekte ak Rosie. Pa neglije abòne, pataje, kòmante. Ok bebe m yo. Je t'aime. Rosie renmen nou. Timoun nou kapab wè m met kepi m devan dèyè paske m ta pral pran sèn, kepi a te devan, DG a di konsa li pa byen wè m, m parèt nwa, m te oblije met kepi m devan dèyè men nan bredyèn, se bredyèn mwen ye men, kepi m devan dèyè men, epi tou m sot pran sèn nan. Kepi m devan dèyè nan fim nan timoun, bredyèn mwen ye, met kepi.